Bonsoir, nou salye tout moun k ap sipòte gwoup MG sou YouTube. Mwen menm se Maestro Peterson. M salye Maestro Gadini Dorélien k ap tande nou e tan dòt lòt moun k ap sipòte gwoup MG. E jodi an mwen vrèman kontan pou m fè ti pale sa ansanm avè nou. E sa fè lontan ke sa pa fèt. So, m ta renmen ke nou toujou ede nou, paske nou konnen nan mond evanjelik lan, pa gen sa, bagay yo yon ti jan difisil, bagay yo mens nan men atis yo. Men, n ap mande tanpri, n ap mande nou tanpri, moun ki abitye abòne, pataje, like, nou konnen ke ou fè sa pou nou, e n ap mande w tanpri pou kontinye fè l, epi m panse Bondye p ap pa beni w, m vrèman kontan pou sa. E m ap priye Bondye pou nou. Chak fwa n fè sa, chak lè n pataje, chak lè n abòne, Bondye ap jete benediksyon nan men nou. E anvan m ale, m ap kite nou avèk ti mizik sa. M panse ke n a tande li. Sa sa fè m si wout la move. Menm si gen move pa, li konnen byen tout sa l ap fè. Papa m ranje l konsa. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. M ap chante, mwen pa ka pa rete. Papa m ranje l konsa. M vrèman kontan avè nou. N ap wè. Ok, babay.